Anpil nan nou deja konnen maladi kowonaviris deja ann Ayiti. Nou p ap panike, men n ap rete veyatif. Men kèk konsèy Placide Joby, afè etidyant pote pou nou pou n pa trape maladi kowonaviris la. Si n ap estène, pa fè l nan pla men nou, fè l nan koud bra nou. Evite bay lamen oubyen anbrase lè nou kontre avèk zanmi nou oubyen fanmi nou. Lè n ap ouvri yon pòt, si sa posib, evite ouvri l avèk men nou. Nou ka fè l ak epòl nou oubyen ak koud bra nou. Si nou rive yon kote ki gen anpil moun, toujou fè yo sonje distans 1 mèt ki dwe separe chak moun. Si w ap touse, ou pa gen kachne, ou pa gen mouchwa, ou ka itilize yon ti kal papye ijyenik pou touse ladan l epi w ap jete l touswit aprè. Si w pa gen kachne oubyen w pa gen mwayen pou w achte kachne, ou ka fè kachne w avèk kèk materyèl byen senp tankou papye ijyenik, elastik epi agrafez. Everything you know is in your mind. Si w ap touse, pa touse nan men w, mete kachne. Si nou bezwen lave men nou, nou pa jwenn dlo ak savon, se pa grav. Nou ka itilize nenpòt pwodui ki fèt pou sa ak baz alkòl. Jis byen pran san nou, fwote men nou ak likid la devan kon dèyè epi kite l sèch. Toujou sonje pou n lave men nou souvan ak dlo pwòp ak savon lè nou fèk antre lakay nou, lè nou sot nan twalèt, sitou lè nou pral manje. Are you all my personal dreams? Evite pase men nan zye nou, nan nen nou ak nan bouch nou. Epi, sonje rete lakay nou. Evite kote k gen foul, se pi gwo mwayen n genyen pou n konbat maladi kowonaviris la. Maladi kowona a pa yon fatalite. An nou rete veyatif, an nou rete solidè pou ansanm ansanm nou kwape kowona.